Adorable serment, suprême devoir, j'ai trouvé la sainte boussole qui me dirige vers le port. C'est le Dieu la bonne. Seigneur Dieu Tout-Puissant, bon Papa nou ki abite au plus haut des cieux. Nous prosternés, la tête baissée, nos fronts courbés devant ta majesté bénie. E nou reyalize a chak fwa n apwoche de prezans ou, nou rekonèt feblès nou, nou rekonèt endiyite nou, nou rekonèt mankman nou, nou rekonèt tout lejète ke nou genyen. Anpil de fwa nou konn panse nou yon bagay, men kan ou ilimine nou par le feu de ta présence, nou rekonèt feblès nou, menm jan otè a te chante, li di, Grande est ma faiblesse, mon indignité, mais de ta tendresse tu m'as racheté. Seyè, nou beni non ou. Otè a rive chante, li di, malgre nou fèb, pa bon ditou, ou kite nou sèvi ou. Tout kado nou ofri ba ou, ou pa refize yo. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou gen defo. Ou renmen nou, men an menm tan, ou rayi peche nou. Mèsi dèske an se maten, ou te reveye nou du sommeil de la. Tout espwa mwen se nan fòs ou sèlman. O, gide m e rele m, soutni m jouk sa fini, epi pran mwen nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. Senyè, se kèlke mo nou va di avèk pèp ou, li va sèvi l kòm yon baton pou fè lawout. Paske anpil de fwa nou pèdi dan la forè, se paske nou pa gen pèsonn pou gide nou, nou pa gen pèsonn ki pou di nou ki bò pou nou fè, e non sèlman pèdi dan la forè, men devore par les bêtes sauvages. Nou gen plis moun ki dispoze a rejwi nan pèn nou ke eksplike nou ki bò pou nou fè. Nou sonje enik etyopyen an, pandan l t ap li pwofesi sa a, e pwofèt la apwoche kote l, evanjelis la di li, Men, èske w konprann sa w ap li a? Li di, Comment le pourrais-je? Kòman m ap kab fè konprann si pa gen yon moun di m? Wi, fò gen yon gid. Fò gen yon pano, Senyè, ki eksplike nou ladireksyon. Anpil de fwa nou konn kwè nan tèt nou, epi nou tonbe nan yon total konfizyon. Li lè pou n sispann kwè nan tèt nou. Li lè pou n sispann kwè nan sa nou konnen. Li lè pou n sispann kwè nan sa nou ye. Men pou nou obeyi fidèlman. E la nou va sòti, nou va debarase de forè sa a, oubyen nou va travèse dezè sa a, jiskaske nou va. Ou rayi peche nou. Lapè Bondye avè w. Ebyen, maten an, nou vin reflechi sur comment servir Dieu. Nou genyen, premyèman, vèsè Jenèz 3. Jenèz 3, vèsè 9, se li menm ki vèsè santral. Se li menm ki sanse main switch la. Se li menm sou ki nou kapab fikse zye. E se anndan vèsè santral sa a ki sanse kwafe de sijè sa a, nou ka jwenn e sibdivizyon oubyen sijè sa a nou retire anndan gran tèm sa a, Comment servir Dieu? E nou gen yon kesyon nou kapab poze e alandwa de gran tèm sa ki di Bondye rele lòm, li di l, kote w ye? Bondye rele lòm, li di lòm kote l ye, pa pou lòt rezon, men jis pou swiv li. Premyèman, lè nou pran lòd de la kreyasyon, Bondye kreye lòm. Li kreye lòm an Jenèz chapitre 2. Li kreye lòm a la vèy de repo li. Lè w swiv òd de kreyasyon an, ou wè lòm kreye o sizyèm jou. Si w swiv òd de kreyasyon an, e nan nòt w ap pran, w ap mete, nou p ap gen tan pou nou ba w tout detay sa yo pa ekri, men ou menm si w vle pran yo kòm nòt ou kapab. Pa egzanp, ou pran òd de kreyasyon an. Nou bezwen 6 moun. Sèlman nou te wè premyèman, se te lalimyè, se te lèzo ki te ranpli tout sifas la. Dezyèmman, nou jwenn L'étendue, vout sa, ke Bondye poko mete anyen ladan, li poko dekore l, men il a placé l'étendue. Ce fut le second jour. Nou bezwen twazyèm jou a. De kenèp, de gwo grap rezen, de gwo pye bannann, de gwo fig. Bondye e kolore yo, li dekore latè. W ap imajine la verdure ke latè genyen, ke latè genyen, sa li montre kanmenm kote ke Bondye kòmanse, e nan nòt ke w ap pran, ou jwenn premye jou a, se jour de la lumière, dezyèm jou a, se l'étendue, twazyèm jou a, se latè. Latè de gran pyebwa, de gwo pyebwa. Se pa yon semans Bondye te fè kòm yon kiltivatè ki te jete yon semans, apre sa, li vin jème oubyen li vin grandi, men li di ke latè. Ou kapab wè imaj de la souveraineté de Dieu, ou kapab wè kòman Bondye, li pa yon, kòman m ta di sa, yon agrikiltè, yon nonm ki sanse yon jadinye, yon nonm ki sanse gen yon kalbas, ki genyen pitimi, ki genyen semans ke l voye yo. Non, li di ke latè. E ou gen yon imaj de la souveraineté de Dieu. Men kijan l ap fè. E lè w swiv pwosesis de kreyasyon an, ou santi Bondye gon kote l pwale. Kiyès k ap ba nou le katriyèm jou? E li desann de altitid li, men l ap bat pou l jwenn pis li pou l ateri. Èske nou konprann? Paske nou menm, nou sèlman nan kòman swiv Dye. Kòman swiv Dye, kòman sèvi Dye, se menm bagay, se wout n ap chache. E nou jwenn, se lòm nan n ap chache, wi la. Lòm poko parèt non, petèt lòm gen dwa dans la conception de Dieu, men lòm poko parèt, lòm poko vizib. Lòm la petèt dans la pensée de Dieu, paske Dye li omnisyan, gen bagay ki nan panse l, se pa tout bagay Bondye ap di nou. Gen bagay Bondye pa ka di nou, nou pa gen fòs pou n kenbe l, ti kalbas tèt sa twò piti pou kenbe gwòsè bagay. Sa fè gen de bagay Bondye vle di nou, li ba nou pa, li ba nou n pa tranch, oubyen gen de lè li voye kote nou, oubyen l ap prepare n an kèlke sòt pou sa l pral fè a. Paske nou nan yon sitiyasyon de melanj aktyèlman, n ap vin legliz, nou vin legliz, nou chita, nou chante, nou bat men, nou pa konn sa n ap regle la non. Ou konn poukisa nou pa konn sa n ap regle la? Nou pa jwenn moun eksplike n anyen. Se yon kesyon enterè pèsonèl, yon kesyon de chak moun vini, l ap fè pa l, men pa gen moun ki di nou sa pou nou fè. Gen de moun, li vin nan yon legliz, men sa yo te ba li pou kòmanse avè l. Pran nou pa egzanp, yon moun ki vin met ajenou, li fè priyè avè l. Premyèman, ki moun sa k priye avè l la? Paske moun ki priye avè l la, ki akeyi l pou la première fois dans la maison de Dieu a, se pa ta nenpòt moun non. Paske premyè rekèt priyè yo fè sou ou a, se yon kanal li ye wi ki kondwi w. E premyè rekèt priyè yo fè sou ou a, li gen yon efè sou tout pèseverans ou. Ou pa ta janm panse sa. E legliz, sa nou rele legliz, mwen menm, petèt m panse avan je m fèmen, m ka won legliz, men m poko won legliz mwen menm. Poukisa m di m poko won legliz? Paske sa k legliz la menm, se pa miltitid moun ki vin reyini, chante, bat men non k legliz la. Legliz la se de diferan konpatiman ki legliz la. Pa egzanp, yon moun k ap vin aksepte Kris kòm sovè l, te dwe gen yon ekip moun prepare pou sa, moun wo nivo, moun wot enstans. Paske gen de moun pandan tout vi l, li gen yon vye espri k ap mache avè l. Moun sa k pral priye avè l la, fò l ede l chase. Gen de moun gen yon vye tanperaman, li gen yon koulè l pi renmen, li gen yon bagay, tout sa yo, se de mœurs ke l ap mache avè l pandan tout egzistans li. E le jou ke l gen chans pou antre legliz, petèt espri a ki t ap mache avè l la, k ap pa ka rantre legliz la, tou depan de fòs legliz la tou, paske gen legliz ki pa gen fòs. Gen legliz anndan legliz la, si w betize ou ka sot ak yon maladi anndan legliz la, li pa gen fòs. Se de nèg ki met ansanm, ki pa konn anyen nan anyen, pran pòz chèf, pran pòz valiz, men anyen, anyen plis anyen egal anyen. Ou ka wè sa. Epi, ou antre anndan legliz la, pandan w ap antre anndan legliz la, il se peut bien, tou depan de fòs legliz la, de kouraj legliz la, espri k ap mache avè w la, li ret deyò. Li pa ka antre paske legliz sa a, moun ap lapriyè tout bon vre, e gen yon anchenman, e kèkfwa, pandan w antre legliz la, yo priye avè w. E moun ki priye avè w la, li abiye w. Priye w wè yo vin met ajenou bò kote w la, moun nan abiye w. E pandan l abiye w la, espri a k ap tann ou deyò a, pou l vin repran plas li kòm dabitid lan, lè w sot ou sot yon lòt moun. E l pa wè w. Paske moun sa ki te ajenou kote w la, li revèti. E vètman sa ki sou ou a, espri a pa ka wè se ou, ou retounen vid e lavi w kòmanse a 1. Men ki moun sa k vin priye avè w la? Kèk fwa nou menm antanke jounalis dans le Seigneur, nou konn ap swiv lè moun nan ap apwoche devan lotèl la, youn ap gade lòt. Si sa a leve oubyen sa vle di pa gon pataj, pa gon enstans, pa gon ekip moun ki met apa. Kèk fwa se yon rate k priye avè w la. Yon moun ki sot joure. Ki moun ki priye avè w la? Yon moun ki pa janm satisfè de sa l genyen, yon moun anbisye. Tout lè l wè yon moun konsa, li gen yon gwo kè, fò se li ki te pou gen. Bon, ki priyè moun sa ka fè w? Ou konprann? Antouka, passons. Nesesèman, nou jwenn ke le quatrième jour, se kreye lòm nan, li di, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance. Sa vle di lòm sanble ak Bondye. Bon. La, nou vin jwenn Bondye fè lòm otomatikman patisipe dans l'ordre de la création. Patisipe. E domine, lòm chèf. Se konsa Bondye kreye lòm. E si nou ta gen yon vèsè pou nou ta jwenn ki di, kote ke nan vèsè, petèt vèsè 28, chapitre 2, si m pa twonpe, kote li fè bèt yo vin devan lòm pou lòm ba yo non. Ki kote w jwenn sa? Ki vèsè? Chapitre 2. Kote li di li fè bèt yo pase devan lòm pou lòm ap ba yo non. Li te fin fè yo, men li pa ba yo non. Men pou l kapab mete lòm nan harmonie de la création, li fè lòm nan kanpe ap bay bèt yo non. Sa vle di lòm patisipe dans l'ordre de la création. Se lòm k ap di sa se yon leyopa. Se lòm k ap di sa se yon, kòman m ta di sa, pami, alò wi, yon tig, yon jagwa, sa se yon bèf, sa se yon kabrit, sa se yon sèf. Men lè l voye zye l anlè, sa l ap di? Li di sa se yon touterèl, sa se yon kana, sa se yon pijon, sa se yon ramye. Lè l ta desann zye l dans les eaux, sa l ap di? Sa se yon pwason labalèn, sa se yon reken, sa se yon chyen de mè. L ap di anpil bagay. Se lòm gen tout pouvwa sa yo. Lòm se yon gwo pyès, papa. Lòm se yon gwo pyès. E m ap di sa, kite m di l byen, e la position que Bondye bay lòm dans la création, li sisite la jalousie. Paske lòm de par nature, pa bliye, li pa t janm di Bondye fè zanj yo avèk la matière. Li fè zanj yo, men lè l ap eksplike l'origine de l'homme nan, li montre kòman l fè lòm nan. Premyèman, lòm nan sot dans la pensée de Dieu, kote l di an nou fè. Dezyèmman, Dieu matérialise l'homme nan par la matière. Twazyèmman, il souffla dans ses narines, sa li ba nou l'origine de l'homme. Men li pa ba nou origine des anges. Li pa di nou sa. Men li ba lòm nan kòman lòm nan te kòmanse. Men pozisyon ke Bondye ba lòm dans la création an, li sisite la jalousie dans le monde des esprits. Lòm nan se yon veso. Se yon veso lòm ye. Si m di se yon veso, m di se yon bonm, m di se yon kaswòl, se yon goblè. Men yon veso, espri veso a, li ka ranpli kwakseswa. Yon goblè ou ka met lèt. Yon goblè ou ka met kafe, ou ka met chokola, men li rete yon veso. Lòm se yon ve. Enben veso sa a ki konteni ces deux éléments, l'esprit et l'âme. Veso a se la matière, c'est le corps, ce vieux corps mortel. Se li ki veso a. Men li di, nan veso sa a, Bondye plen veso a. Si l plen l, sa l met ladan l? Li mete lespri e lam. Tankou les adventistes du septième jour, yo pa kwè nan lam non. Si w vle atake yon advantis pou pran nan rasin li, mande l pou l eksplike w l'existence de l'âme. Moun ki hautement versé dans les Saintes Écritures pa pral vin diskite vyann kochon avèk advantis. Moun ki nan vyann kochon samdi, moun ki banal, moun ki fèb nèt, moun ki nan klas kindergarten. Yo menm menm k ap vin di, si w pa obsève le sabbat, bann istwa. Men m mande nou e m ba nou libète pou n al kote yon advantis pou l eksplike nou l'existence de l'âme. Li pa konn anyen nan sa. E l pa kwè nan lam. Se la la faiblesse de l'adventiste. Se vre, se yon gran relijyon, se yon relijyon ki gen tout sòt de choz materyèl, gen lopital, gen isi, gen lòt bò. Men lè w pran advantis nan kanal sali, advantis pa ladan. Paske si w di pa gen egzistans de lam, mande nou pou n al mande yon advantis pou l eksplike nou l'existence de l'âme. Li pa kwè dans l'existence de l'âme, li pa kwè dans l'immortalité de l'âme, li pa kwè dans l'âme. E se nanm nan ki pati santral la, kote yo ye? Ou konprann? Ou mèt al di yo sa. Lè yon advantis ap diskite avè w, mande l pou l eksplike w l'existence de l'âme. Men kòman advantis la kwè. Li kwè nou se yon mòso bwa epi nou boule, nou redwi an sann epi nou fini. Se konsa l kwè. Se yon vye relijyon, fos doktrin li ye. Malgre li gen bèl aparans, gran ekstravagans, men lè n al kwense yo nan nivo entelektyèl, espirityèl, nou pa jwenn yo la. Yo gen aparans, yo gen bèl bagay, gran ponp. Wi. Kèlke vèsè nou menm lè n ap pote nou poze kesyon konsa menm pou nou montre. Ou ta bezwen yon vèsè? Bon, lè w rive nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 23 ki detaye lòm nan menm. Nan salitasyon ke apot Pòl te voye ba les chrétiens de Thessalonique, li di, Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps. Sa vle di lòm se yon konbinezon, nou se yon konbinezon. L'esprit, l'âme et le corps soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement du Seigneur. Sa vle di apot Pòl salye kretyen yo nan tout konpozan lòm nan. Lespri, lam e le kò, sa vle di lòm se yon triplèks, yon kreyati a twa dimansyon. E advantis la pa kwè nan sa a menm. Si w vle w mèt al kote l, si w vle mande l yon ide de sa, li bèbè. Pa konn anyen nan sa. E m te di yon advantis sa, yon gran tèt advantis Texas, m te rankontre l. Bon, nèg yo konnen, yo kwè nan grandè. Pa egzanp, si w se yon nèg ki gen kapasite la, ou vin fè priyè avè w la maten, aprè midi ou sou chè. Se fòs relijyon sa, se nan grandè, nan kapasite. E lè m rankontre avè l, pandan n ap toke kòn nou, li mande m pou m vin nan advantis la, vin di de mo. E bagay nèg pa t ap janm vle fè, ki pa t ap twò bon tou, ou konprann, paske lè yon nonm envite w vin lakay li, petèt li ka ba w yon ti kote pou chita, e san l pa kite w antre nan chanm, antre okenn kote. Men gen nèg ki tèlman dezòd, lè w vin avè l, ou antre yon kote avè l, li gentan gaye, l antre. Ou konnen gen de moun ki konn tèlman dezòd epi l antre nan kay moun yo, li pa t di yon nè, li pa t frape, epi li jwenn moun ap abiye, o eskize, eskize! Ou konprann? Alò se konsa, yo menm, bon, finalman se pa sou sa nou ye, se mache n ap mache. Men lòm nan, Bondye kreye l, e se yon konpozan, lòm nan se yon konbinezon, lòm nan se yon veso. Pa egzanp, dans le sens pratique, dans le sens pratique, ou pa di yon moun mouri. Dans le sens pratique, ou pa di yon moun mouri. Dans le sens pratique, ou di gon detachman ki fèt. Matyè a tonbe, lespri a tounen al jwenn Bondye, epi nanm nan al tann. Paske li di nan Apocalypse 14, Heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur, ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres leur suivent. Paske ou repoze de travo w, ou depoze matyè a, paske la se yon veso li ye, li tounen, li tounen nan tè a kote l soti a, paske l al lakay li. Paske se la yo te pran l. Se la yo te pran l, l al lakay li, epi le souffle de Dieu, kote li di, il souffla dans ses narines, souf la. Epi nanm nan ke Bondye mete a, ki sanse sant, ki syèj responsab de tout aksyon lòm fè a, la lòm fè e revèti l yon manto de mechanste pou l ap detwi, kraze, brize. Paske Bondye pa nan jwèt, Bondye pa nan griyen dan mechan. Ou mèt te wè mechan ap grandi, fen l gen pou l tris. Si w ta gen libète pou w ta li Jòb 20, pou w ta wè kòman Bondye trete mechan. Menm pitit li, li pa ba l dwa pou jwi sa l kite. Paske nan Jòb 20, Bondye mande pou ke les gens vin asayi pitit li, paske sa l te pran yo pou l remèt yo. Sa k fè l mande, pinga w janm pran anyen anplis. Ou ta yon komèsant, w ap vann, vann dwat. Pa pran anyen voye. Ou se kretyen, se mekanism de sèvi Dye a. N ap mache, nou poko rive jisteman pou n aksantye sou li, men se wout n ap fè. Nou kòm des gens qui sont perdus dans la forêt. Epi n ap mache pou n wè si n ka sòti, si n ka jwenn yon terasman pou nou sòti. Pa fè anyen pou voye sou pa w la. Li pwale. M te gen yon biyè 100 dola ameriken nan men m, pandan mesye k ap chanje lajan yo, epi m rele misye, m di misye, ou ka chanje sa pou mwen? Men, nan taux du jour, kòman yo chanje l la, misye ale odela. M di misye, fè afè w dwat, tande, ti pap, fè afè w dwat. Pa pran anyen sou pa m nan. Ou wè mwen menm ki kanpe devan w nan la, m ka ba ou 100 dola sa, m ka ba ou la, tout pa w la, m ba w tout. Pran l dwat, paske nenpòt sa w fè, ou rale l vin sou pa w la, sa w rale vin sou pa w la gen kapasite pou rale menm pa w la tou. Epi al avè l, epi voye al chita, vakabon. Misye di, oh, tout mesye sa yo, se konsa y ap viv. M di, m pa bezwen konn afè yo, men m pale w mwen menm. Pa pran anyen sou mwen. Paske mwen menm, sa w wè k nan men m nan, li dwat. Li pa gen anyen moun ladan l. Si w vle, ou ta vle pran sou li, bon, m ap ba w l nèt. Epi misye di, monchè, ou konnen anpil mesye sa yo, se konsa y ap viv. M di, m pa konn afè yo, ou menm retire kò w nan bann nan. M te genyen bò lakay mwen yon dam. Yon dam k ap vann dlo. Se li menm sèlman ki te gen rezèvwa. Li vann dlo a, li melanje dlo a dlo lapli. Gade, dam nan pa konn sa pou l fè. Wi, l ap n achte dlo a nan men l. Pou li, l konprann se yon privilèj, yon bagay, vann dlo, kanpe sou rezèvwa l, bokit dlo, pil bokit. Anyen plis anyen egal. Pandan m ap pale avè w la, dam nan defen. L al lontan. Bondye dezabiye l, ale lontan, ale, al chita. Bondye te ba w yon ti fasilite pou soulaje moun. Ou ranje kò w pou mete w nan ran moun k ap tòde ponyèt, al chita yon kote, vakabon, ale chita yon kote. Paske sa w wè k nan men w nan, se yon favè Bondye fè w. Piga pèsonn vin di se suè l, se kapasite l, se yon bagay Bondye lage nan men w. Ou menm pandan l nan men w nan, se pou w jere l avèk swen. Paske menm jan w wè l vin nan men w nan, konsa mèt la ka pran l tou. Paske gen de bagay ou wè k ap vin nan men w pitit, se pa paske w te abil, paske w te, non, jere l e pa fè okenn eksè nan anyen. Nan katye sa kote m te ye a, m achte dlo a, gade, m toujou gen moun vin lakay mwen, m toujou gen 15 moun, m toujou gen 19 moun, m toujou gen 40 moun. Gen lè m sot legliz, m jwenn 60 moun lakay mwen. Fò yo benyen, fò yo manje, fò yo tout bagay. On moman la, m gentan dwe menm 4 doum dlo. On moman. Lakay mwen se yon lye de rankont, yon lye de vizit, moun ap pede vini. E, m achte dlo a wi, frè m, m achte dlo a wi. Lakay mwen se yon lye ale retou, monte desann. Epi, gon jou pandan m genyen yon pastè ki vin wè m, epi l di m, sèvitè, ou genlè poko gen rezèvwa? M di, non, m pa gen rezèvwa non. Li di, oh! Mwen men oke. Li di, ou wè la a tou pre w la, la m gon rezèvwa la a. Se rezèvwa sa a m fè li, li gen anviwon 3000 galon dlo ladan l. M ap ba ou l wi. Epi lè w fè rezèvwa a, remèt mwen li. Pastè a ban m rezèvwa. Kounye a m gentan abitan dlo wi. M gentan chèf dlo wi. E pandan m chèf dlo a, kijan m jere chèf dlo a? M jere chèf dlo a, m al kanpe sou rezèvwa, chak moun k ap pase yon bokit. Epi m di, vin pran ti dlo. Vin pran ti dlo. M ba sa yon 2 doum dlo, m ba sa yon 3 doum dlo, m ba sa yon 4 doum dlo. M ba sa, m ba sa, m ba sa, m ba sa, m ba sa. Ou konnen sa eksite Bondye? Sa eksite Bondye. Epi m vin gen yon vye dout nan kè m, m di bon, petèt lè pastè a va bezwen rezèvwa, m ka pa pare. M di kite m kòmanse prepare pou m ka fè yon rezèvwa. M mete 500 blòk la, m te gen yon ti kòb nan men m, m al bay yon pastè ki vann siman, m ba l kòb la, m anvi fè yon rezèvwa. E Bondye li menm se pa konsa l wè bagay yo. Pandan m ap preche Senma, m ap preche Senma, epi m di, piske m Senma, m tou prè, kite m vin wè timoun yo, m vin wè kòman yo ye, paske m tou prè. Senma a Pòtoprens se inèdtan e ka edmi. Epi m vini. Lè m vini lakay la, m wè de pil wòch devan lakay la. M di moun yo, ki moun ki mete pil wòch sa devan lakay la? La moun nan vin vide yon wòch. Kote m ap pase? Epi non, sèvitè, se yon enjenyè ki vin vide wòch la la, li di Bondye voye l vin fè yon rezèvwa pou ou. Èske w konprann dosye a? Li vin fè yon rezèvwa pou mwen. Gade, li fè de rezèvwa pou mwen. Yonn pou m pran dlo lapli, yonn pou m achte kamyon dlo. M vin gen de rezèvwa. Sizyèm jou, kote ke Bondye kreye lòm. Lòm, ou ta di lòm se le gérant de la création, le superviseur. Bondye mete l, epi lòm vin jwenn tout bagay tou fèt. Men, m te di, lòm nan, li vin sanse tonbe nan yon klima de jalouzi. Les anges, en compatiment, les anges déchus, vin wè lòm nan se yon annui, se yon anmèdeman. E li vin fè mwayen ki vin pote vèsè sa a. Ou jwenn vèsè 9 la. Oubyen si w ta vle pran depi nan vèsè 7, w ap jwenn kote l di les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Gen yon konbinezon k fèt la, gen yon jalouzi. Èske w jwenn vèsè 7 la de Jenèz 3 a? Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Et il connut qu'ils étaient nus. Ok, dakò. Cousu les feuilles de figuier. Rete la. Sa vle di gon enfiltrasyon k fèt nan jaden an, ènmi an vin gate fèt la. E ou jwenn sa menm o pwen de vi familyal, gen de manman, papa ki sanse souvan manke, kòman m ta di sa, manke diskresyon, yo konn deklare se entèl yo renmen. Mwen m se Jàn ki pitit mwen. Petèt Jàn nan, nan obeyisans li, nan fidelite li, nan soumisyon li, li jwenn afeksyon. Manman oubyen papa. Epi manman, papa nan mank de diskresyon, li lache sa. E sa l lache a vin sisite yon jalouzi pou lòt pitit yo. Tankou mwen menm, m gen yon nan pitit mwen, Wedson, misye, se avè m li dòmi. Avè m li dòmi, misye kouche la, m kouche la, e toujou mande m sa m manje, tout bagay. Wedson rale m. E Wedson pa janm manke yon ti kòb nan pòch li. Toujou gon kraze nan pòch li. Men mwen menm ki sanse gen la lumière de l'évangile, m vle balanse sa. M renmen Wedson anpil. Wedson fè yon aksyon dènyèman. Ki aksyon misye fè? Pandan m sot preche nan Dèlma 17, e pandan m preche nan Dèlma 17 la, epi lè m soti Dèlma 17, Dyab la ban m yon repons, paske tout sa w fè nan Bondye ki byen, w ap jwenn repons lan, w ap jwenn repèkisyon an, w ap jwenn li menm dan li griyen, se pou w jistifye sa w sot fè a. Lè m sot preche nan Dèlma 17 la, menm vini m vini epi yo koupe kouran m. E m abitye peye kouran pa 3 mwa, pa 4 mwa, m gon enjenyè EDH ki bò lakay la, m toujou ba l peye, al peye, al peye. Men sa a, m ap tann 3 mwa m al peye, epi yo koupe kouran. M gentan konprann se yon repons ènmi an, m kraze tèt li vre, men l mòde m nan ta. Paske se sa l di nan Jenèz 3 vèsè 15, Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité, et celle-ci t'écrasera la tête et toi tu lui blesseras le talon. Sa vle di w ap kraze tèt sèpan, men l ap mòde w nan ta. Ou konprann? Kèlkeswa sa w ta fè nan Bondye, ou kraze tèt sèpan vre, men l gen yon kout dan. Nou chak gen yon kout dan pou n pran. Petèt ou menm pa konn kote w pran kout dan pa w la, men li p ap pa mòde nou. Gen moun li mòde nan fwaye, gen moun li mòde nan sante, gen moun li mòde nan amitye. Ou gen dwa fè tout sa w konnen pou fè yon moun byen epi li menm se yon advèsè li ye. Ou fè tout sa w konnen pou ba l atansyon e li menm chak fwa l pale avè w tankou l voye w jete. Ou menm se la w pran kout dan pou l. Sa vle di nou chak gen kout dan pou nou pran nan men sèpan. Epi pandan yo koupe kouran an, epi m kanpe m di m pa konn sa pou m fè. E m pral pati pa lontan, m pa ta vle kite moun yo nan fènwa nan kay la. M di sa m fè, ki demach m ta fè la a? Pou wè kòman lè w abitye ede moun, w abitye pataje, ou pa ka kole, tande. Ou pa ka bloke, tande. M egzòte nou maten pou nou ede e pou nou lache men nou. Lache men nou, ouvè men nou. Ou konprann? Gen moun men fèmen twòp. W ap enkyete, w ap viv, Bondye ap pran swen w, tande. Lavi w pa depann de sa k sot nan moun nan, men lavi w depann de Bondye k kanpe bò ko. Men nou menm nou plis kwè se nan sa k nan men nou an. Monchè, gon moun m voye yon 70 dola ba li Kafou. Yon fanmi ki an detrès, ki gen yon pwoblèm, yon dam, bon finalman fwaye l, epi m voye 70 dola ba li. 70 dola ameriken wi. Anpil fwa nou vin al Ayiti, ou pa ka sot nan peyi etranje pou w ap vin chanje kòb ba moun nan, poukisa? Se yon derespektan wi li ye. Ou sot nan peyi etranje w ap vin chanje yon 50 dola, sa vin, non pa fè sa, se yon derespektan li ye, se nan peyi etranje w ap viv. Pito fè moun nan kado 3 dola. Ou ba l 3 dola, ou fini, ou pa gen dwa chanje kòb ba li. Se yon derespektan, se yon mank dega. E m ap di nou sa menm, nan sèvi Bondye, gen bagay fò n konnen. Ou pa kab viv Etazini pou w rive Ayiti epi w ap fè yon moun kado yon ti kòb ou ba l yon 20 dola ayisyen, sa sa vle di? Se dega w manke l. Pito w ba l 3 dola. Jan n soti nan peyi kote w ap viv la, pa chanje kòb ba moun. Nou tande sa? Ok. Yon moun ba l chanje 150 dola sa pou li entèveni, ba l yon 30 dola. Non, pa fè sa. Se yon derespektan li ye, pa fè sa. Pito ba l 2 dola. Men li gon dignite, li gon respè. E li fyè tou li menm pou l al bay chanje sa pou li. Li mèt se 2 dola. Bon, tan pou ba l 20 dola ayisyen, pito ba l 2 dola ameriken. Ou ba li l, epi li al chanje l, li santi respè l, diyite l, tèt li leve. An kèlke sòt, li sot nan peyi etranje tou. Monchè, kite m di w, m voye 70 dola bay dam nan Kafou, bò sant spòtif de Kafou. M voye l bay. Ou konnen pandan m bloke a nan afè yo koupe kouran m nan, moun nan m te bay kòb la bay kanmarad la l poko jwenn li, 70 dola a nan men l toujou. E nan pwoblèm kouran m nan, li ban mwen l, li prete m. Li prete m 70 dola a. Wedson! M te kite yon 100 dola nan men l pou l achte, li gen tenis, li gen bagay li pou l achte. Epi, li di, papa, m poko depanse kòb la non, ou te ban mwen an. Kòm m wè w gen yon pwoblèm la, m ap prete, gen yon familyarite, gen yon, bon. Ebyen, se jalouzi sa a ki sisite dan la kreyasyon, pandan kreyatè a, pou l ba w matyè responsab pou ba bèt yo non. Le monde des esprits ap gade sa avèk deplèzi e ki vin ba entèvansyon dan le jaden. Li antre nan jaden, yo vin depatcha jaden an. Nou jwenn li di nan Jenèz 3, le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Epi l antre nan jaden an, dyab la sèvi de sèpan kòm yon veyikil pou l antre, pou l vin gate fèt la. E finalman, li gate l vre. Li gate l vre, lè w ap gade nan vèsè 24, kote ke, an Jenèz 3, vèsè 24, kote ke kreyatè a mete lòm deyò nan jaden an. Sa di dyab la gate fèt la. Li gate amoni an, li gate tèt ansanm nan, li gate tèt a tèt la, li gate vizit la tou. Paske nou jwenn Labib eksplike ke kreyatè a toujou vin vizite lòm, vin wè l, vin pale avè l, vin ba lòm chalè prezans li, ènmi an gate sa. Paske l santi se menm yon enpètinans, yon bagay ki deranje l. Li pa ta ka pataje le monde de Dieu dans le ciel pou l pa jwenn tout privilèj la, pou se yon matyè, yon vye veso. Lòm se yon vye veso. Yon vye veso e ki twouve vin al deranje Bondye, ou konprann? Enben, se sa ki fè kèlkefwa manman, papa, gen yon amitye yo ba timoun yo, lè w mouri, yo pral nan tribinal pou separe kay. Yes, ou pat amonize yo, ou pat mete yo ansanm. Tankou mwen menm, pèsonèlman, m sanse anfas yon sitiyasyon, se sèl levanjil ki ta ka ranje sa. Sa m pral di w la a, mwen menm, nan fanmi m, manman m, yo pat prevwa m menm. Manman m voye m jete, paske li gen lòt pitit li, a mari l, lakay li. Mwen menm, yo pa wè yon plan davni an mwen menm, papa m pa okipe nan manman m voye m jete. Finalman, bon. Lè lekòl pral ouvri, yo resi achte de vye liv dezyèm men ba ou, kèkfwa ou pa gen valiz, ou pa gen anyen, suè men w fin jire liv yo. Ou pa gen dwa a de inifòm, menm vye inifòm nan, ou te mete an oktòb, novanm, desanm, janvye, fevriye, lè w pral nan me, l blaze nèt, li tèlman pran kou, se li sèlman ki gen. Men Bondye li menm ki konn refè vi. Bondye li menm ki yon reparatè. E par le biais de l'évangile, par la consécration, Bondye pran m, Bondye pase men pran m, epi Bondye mete m kòm référent de la famille, kòm chef de la famille. M chèf. Ni frè m yo, manman m, m chèf tout. Moun ki t ap prije m, pase pye sou mwen tankou yon vèmiso, m chèf tout nèt. M tèlman chèf, se mwen ki antere bòpè m. Mwen ki antere bòpè m, mari manman m, mwen ki fè antèman l de A a Z. Mwen menm. Mwen k asiste bòpè m, yo rale l nan mòg, yo rale l nan tiwa mòg, voye rad pou li mete, abiye l, paske se yon moun li ye, abiye l. M chèf kay, m chèf. M chèf ti frè m, ki, ti frè m fè pi gwo klas pase m, ti frè m. Paske l jwenn atansyon familyal, men manman m voye m jete. Pa vle wè m. Tout bagay, si yon kòb pèdi, li plis sanble se mwen k ka pran l, menm si m pa t la. Ah, ou te bezwen konnen. Sa sa vle di, sa sa vle di rantre nan garaj Bondye. Nan garaj Bondye, an reparasyon. M gen ti frè m ki mouri a laj de 33 zan. Ti frè m sa a, lè l ap gade mizè m pase avè l nan maladi, li pa konn sa pou l fè pou l ta rekonpanse m. Kèkfwa l tou malad, yon vye baton lakrè nan men l ap ba timoun mwen yo leson. Fini, l vle tonbe, men rekonesans lan li wè. Chak fwa m sot an misyon, m toujou pral pote l, mennen l lopital. E toujou gon medikaman, toujou gon ti kòb m met nan pòch li. Gon lè m sove nan kay la, m sove nan kay la. Pandan lanwi, ou konnen se yon mesaje m ye, se yon zwazo vole poze. M potko vin nan peyi etranje, men m konn tout seksyon riral, m konn tout depatman jewografik Dayiti. M leve nan nwit, e m ap met rad sou mwen, epi madanm ti frè m nan, se nan menm kay la y abite avè m, nan menm kay la abite avè m, fè abite nan menm lakou a, m kouvri yo. Paske m vin chèf mezon, ou konprann? Epi pandan m leve, madanm nan di, o, sèvitè kote ou prale? M di, bon, m pral nan misyon. Li di, o, jan frè Pyè malad nan men nou la. M di, bon, misyon priyoritè, m oblije ale kanmenm, paske se misyon ki mete m la, m oblije ale. M di, ou pa bezwen pè, soyez assuré m avè nou, pa bezwen pè. Men sa pou fè pou frè Pyè, e fè sa pou li. M pral fè 3 jou Petyonvil, m pral nan seminè. Men kijan, men kijan, men kijan. Ale. E nan Petyonvil, ti frè m nan mouri. M vini. M vin fè antèman ti frè m nan. M vin fè antèman l. Vini, vin, mwen chante antèman l tou. M fè antèman l, m chante antèman l tou. Mwen menm, yo te voye jete. Nan kay la, manman m pa vle wè m. Gon lè, m gon ti frè m ki fè yon aksyon. Pandan misye fè yon dezòd, epi m reprimande l. Li tèlman gen apui familyal, manman l, papa l. Li chèf. Li pa wè mwen kòm gran frè. Epi misye, poutèt m reprimande l la, l fache. Epi m te gen yon bifèt, li kraze bifèt la. Li kraze bifèt la, kraze miwa a nan bifèt la. E lè m vin apremidi, epi m wè tout miwa yo vole, m wè tout bagay atè a. Epi m gade mòso miwa atè a, m konprann. M wè m pa nan mitan kolonn mwen, m wè kote m ye. M pa di yon mo, m pa touse, m pa mande sa k fè sa, m pa di anyen. M santi m se yon kò etranje, se mwen ki pa bon la a. M ranmase tout vye miwa yo, m ranmase yo. Epi sa ki yon ti jan pi gwo, m ka wè figi m, m kite l la. M yon viktim m ye. Epi dè do kote miwa te ye a, m mete yon mòso selotèks pou ravèt pa al gate rad mwen, men m pa touse menm. Ou konprann? Aktyèlman, m ap pale w la, m se chèf yo. M di w m antere bòpè m, m antere ti frè m nan. Aktyèlman gen manman m avèk yon lòt ti frè m. Manman m lakay mwen. Manman m lakay mwen. M fèk achte yon teren pou manman m avèk yon kay ke nou te fè sou li. M kite l nan men ti frè m nan, m ba li l. Nèg konesans, nèg prepare, li dwe cheve nan tèt li. Dènyèman m sot o Kap Ayisyen, m parèt lakay li, m di, kòman w ye? Se talè yon moun ki te dwe yon ti kòb vin joure l. M ba l kòb la ba moun nan. E m sanse kouvri l. Paske le pli souvan, manman, papa, e yo manke konprann, yo pa konn kòman istwa ap fini. Se sèl Bondye ki konn kijan istwa ap fini. Nan enjerans, sa m ap di la, se legliz la te dwe plen moun wi papa. Men malerezman, Dieu fait grâce aux intelligents et aux sages. Te dwe gen plizyè mè e pè de fanmi la pou y ap tande bagay sa yo, epi pou y al pase men nan administrasyon familyal yo, paske kèkfwa administrasyon familyal konn gen fòs kote. E yo kouvri sa, men e poutan moun ou kouvri a se pa li menm. E se pa li menm ki konn kondwi. Enben monchè, vrèman se konsa, jalouzi a vin sisite, epi lòm separe. Men, lè Bondye ap gade kòman l te fè lòm, pou l wè se konsa separasyon fèt, Bondye vin planifye yon nouvo kontra. Yon nouvo kontra pou lòm ka tounen vin jwenn Bondye. Men pa nan premye kondisyon an. Nan premye kondisyon, kisa nou te wè? Nou te wè lòm, Bondye travay avè l kòm yon patnè. E Bondye ba lòm tout priyorite. Bondye ba lòm tout favè. Bondye ba lòm tout pouvwa. Paske nou te li nan vèsè 18, 19, kote ke Letènèl fè veni vè lòm les animaux, les oiseaux, les poissons des mers, pou vwa kòman il les appellerait. Se lòm ki ba yo non, sa vle di donk jalouzi. E lè yon moun jalou, li pa gen anyen li p ap fè. Jalouzi, la jalousie rend l'homme méchant. Jalouzi. E se konsa lòm separe de kreyatè li nan britalite e nan sovajri, nan pousad. Soti! Ah, mete yon cheriben, yon epe nan men n pou fè mesye dam yo ale. M ta renmen wè sa. Si yo ta pwojte yon film pou t ap swiv medam, mesye dam yo pwale. Tris. Lè w separe de Dye, pitit, menm dlo pa desann non. M pa ka konprann yon moun ki chite men gwosè l, ki jan l fè gwo. Genlè l pa t janm nan Bondye tou. Paske nou chante li. Anyen pa bon lè ou pa la. Pou e Vasti pèdi twòn wayal la. Lè Asyeris renèt li, li sonje lè bon moman ke l pase a Vasti. Li anvi voye chèche l wi. Men non! Gon kontra, gon lwa gentan pwomilge, dezòmè Vasti pa rèn ankò, malgre la memwa ke Asyeris gen de Vasti, men on a destitué Vasti kòm rèn. Bon, Bondye nan mizèrikòd li sonje kòman lòm t antre nan jaden an. Lòm antre nan jaden an youn pa youn. Premye manman an se Adan. Mas de tè, e souf la. Dezyèmman, se fè Adan plonje nan pwofon somèy, kote Letènèl di, Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide. La femme son èd, son oksilyè, yon èd. Yon oksilyè ke Bondye mete bò kote w, li pa ka chèf, fanm pa kreye pou l chèf, son èd fanm ye, son oksilyè. Tout kote w wè fanm chèf, son abominasyon. Li pa gen dwa chèf, son èd li ye, fò l kouvri pou yon lòt pouvwa. Jodi a, nou sanse tonbe nan tèt chaje, la sosyete mete la femme à l'égal, son abominasyon. Paske de par nature menm, fanm pa gen dwa chèf. Menm si l ta gen otorite, men fò l kouvri. Pa egzanp, jodi a, fanm pastè, fanm prete sèman, fanm isi, men fò l gen yon chèf anlè tèt li pou l rann kont, paske yo pa kreye l pou l chèf. Se sa vèsè a di, je lui ferai une aide. Fanm son oksilyè. Pou ou wè se nan kòt la yo pran fanm nan, leve bra w pou wè. Lè w leve bra w, sa vle di kote yo te pran kòt la, ou kouvri l, bra son defans. Èske ou wè m? Ou wè kote m ye? Men jodi a, lasosyete sanse mete de kote les lois de Dieu. Fanm nan, pastè, legliz sou kont li. Legliz pa gen dwa sou kont yon fanm. Poukisa legliz pa gen dwa sou kont yon fanm? Legliz son fanm. Yo pa ka ba yon fanm responsab ankò. De fanm pa ka abite nan kay. Èske nou konprann byen? Sa se yon abominasyon. M ta renmen nou konprann sa byen. Legliz pa gen dwa dirije pa yon fanm chèf. Gen de lè bagay la tèlman klewone ke fanm nan pa gen machwè, li fè tankou li mete yon gason kote l, men se pa vre, yon chyen san dan. Se yon tankou l fè pou bagay la pa twò parèt. Dayè, selon les Saintes Écritures, fanm nan se yon oksilyè. M ta renmen w souliye vèsè sa kote l di, Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide. Yon moun pou ede l, mete l sou kote l, pou kore l, pou soutni l. Fanm nan pa gen dwa chèf nan okenn fason, menm de par nature. E ou mèt te wè yon fi men gwosè l, gason fi l, li gen plis rezistans pase l, paske konpozan oubyen eleman k fè lòm nan, e kòmsi m ta di w lòm nan se kòm yon lèt, yo fè l bouyi, yo fè l bouyi, yo fè l bouyi, li redwi a yon tas, men yon lèt kouray, lè ti tas lèt sa, li gen plis fòs ke gwo boutèy lèt sa, paske sa li redwi. Nou konprann byen, hein? Amen. Ok, dakò. Mwen renmen souliye vèsè sa, mwen renmen medam yo pou nou souliye vèsè sa tou. M pa kote nèg y ap di fi pa gen dwa pran lapawòl, e pa la m ye non mwen. Nan otorite, pouvwa, chèf rache koupe, fi a se pou l konnen se yon èd li ye. Vèsè a di, je lui ferai une aide. Et dans la conception de Dieu, li di, je lui ferai une aide semblable à lui. E se konsa Bondye pran yon kòt li, epi li fè, li fòme fanm nan, epi li remete chè a, li remete kòt, li fèmen chè a nan plas li, epi se lè l'homme réveillé de son profond sommeil, epi li wè yon partenaire. Et il dit, celle-ci qui est os de mes os, chair de ma chair, on l'appellera femme, parce qu'elle a été prise de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule. Ils ne sont plus deux, mais une seule chair. Men kanmenm, fanm nan, c'est le second. Ok, dakò. Se pa la nou ye, men nou touche sa pou tou, se nan etid nou ye, e nou gen pou nou ba w dwa pou poze kesyon, pou di tout sa w vle. Ok. Kounye a, jalouzi a vin pote lòm soti nan jaden an. Kounye a, Bondye li menm, nan charite l, nan mizèrikòd li, nan konpasyon li, li revize kòman l te fè lòm, li santi separasyon an pa ka fèt konsa. Fò l ta etabli, sa vle di ènmi an li menm, nan mechanste li, li kraze pon an. Pa gen mwayen de travèse. Bondye, nan mizèrikòd li, li repare pon an. Men, nan reparasyon ke l fè de pon an, li mande yon kondisyon. E ou pral remake, nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 16, vèsè 24, kisa nou jwenn? Nan Matye 16, vèsè 24, kisa l di? Yon timoun. Ou wè timoun nan, ou wè ti pitit sa a kote sèvant lan, ou wè l ap monte sou chèz la, monte, li pa konn kote l ye la. E se sa Bondye mande pou nou swiv li kòm en Ti pitit sa a, pandan l t ap fè yon ti dezòd, ou ba l yon tap, paw! Pandan w ba l tap la, epi l ap kriye, epi nan menm dlo a k ap sot nan je l la, ou met bibwon nan bouch li, l rale l. Li pa gen hèn, li pa gen rankin, paske il est un enfant. Se konsa Bondye mande nou nan dezyèm kontra pou nou swiv li kòm un enfant. Gen Jackson ki te fè yon dezòd, e l al lekòl la, rete pede jwe lekòl la, li pa konn si m t ap vini, epi m vini, li poko ka, tout moun vini, li poko ka vini. Epi m di, kote Jackson, depi tan sa a lekòl lage, misye poko ka vini, m ap tann li. E lè misye parèt tou sal, tou blanch, l ap jwe lekòl la. M di, se lè sa lekòl la te lage? Ou pa konnen imedyatman lekòl la lage pou rann ou lakay ou? Ba misye souflèt! Pa! Misye pipi sou li. Epi m kite l ajenou an, m al legliz. Moun yo dèyè m, yo leve misye ajenou an. Lè m vin sot legliz, pandan tout timoun ap di m, "Bonswa, papa," li di, "Bonswa, papa." Li deranje m. Bonswa sa l di m nan, li remèt mwen kalòt la. M al mande Wedson, di Wedson, Jackson te manje? Li manje? Misye remèt mwen kalòt la, nan soumisyon. Paske il est un enfant. Paske si l te yon adilt, li t ap pran pòz kòlè, l fache, pou l gentan pran pòz al dòmi, pou l pa wè avè m. Non, men il est un enfant. E nan jan l di m, "Bonswa, papa," m demanbre, misye remèt mwen kalòt la. E m di Wedson, ba misye 5 dola sa pou mwen. Pou l al jwenn madanm fritay la. Èske w konprann? Bondye rele nou nan dezyèm kontra a, ou menm k ap pran nòt, pran nòt la. Bondye rele nou sou kat fason. Premyèman, un enfant. Li pa gen reprezay, li pa gen rankin, li pa gen kolè, li pa ka fache, li pa gen okenn kou l ap pote paske il est un enfant. Dezyèmman, un prisonnier. Un prisonnier, se nan prizon li ye, yo fèmen l lè chèf prizon an vle. Tout moun di lè yon nonm nan prizon, li pèdi volonte l, yo fè, yo ba l manje sa l vle, l dòmi nenpòt kote yo mete l paske il est un prisonnier. Dezyèmman, un esclave. Twazyèmman, un esclave. Un enfant, un prisonnier, un esclave. Yon esklav pa ka fè pri kouraj. Li pa ka di konbyen pou yo peye l, paske il est un esclave. Katriyèmman, un aveugle. Yon avèg, li sou kont gid la k ap mennen l. Li pa ka di anyen, li pa kapab fè kout san. Ou toujou jwenn yon avèg souriyan. Poukisa l souriyan? Paske l depann. Li pa ka mare karaktè l, paske si l mare karaktè l, kote l chita la, l ap rete. Ou te vle di yon mo? Posterite fanm nan e posterite sèpan an, l ap kraze tèt li, l ap blese l nan talon. Kounye a, li di fanm nan, j'augmenterai la souffrance de tes grossesses et tes désirs se porteront vers ton mari et il dominera sur toi. Sa vle di fanm nan, dezi li pou l pote sou mari li, pa egzanp, lè yon fanm ansent, kòman ansent lan te fèt? Nan rapò nou toulède te kouche ansanm. Men fwi a, se ou k pote l. Men sipò a, se mesye a k pou ba ou l, paske se li k ansent ou. E se sa k fè nou konn ap gade kèk fwa lè n al nan matènite, lè n ap gade yon fanm ansent ki parèt pou l vin akouche, li pa gen okenn asistans, pèsonn vin avè l. Se pa li k ansent tèt li, li gen yon moun ki te ansent li, li gen yon moun ki te kouche l e ki ansent li, men jodi a li pran wout matènite pou kont li. Sa abitè, sa sovaj. Paske sa gwo vant 9 mwa sa pral akouche a, se rezilta de 2 moun ki te kouche ansanm. Men kote eleman an? Kèk fwa se yon mesye marye. Li gen madanm. Kèk fwa se yon moun ki pa menm vle yo lonmen non l. Men se li. E nou di, yon nonm ki ansent yon fi, li pa okipe l, li ka fizye nenpòt moun tou. Li ka se yon kriminèl li ye tou. Paske akouchman, m antre nan matènite plizyè fwa, w ap gade akouchman, douleur de l'enfantement rèl. E matènite se yon sal ki jonche de doulè du matin au soir. E menm pandan la nuit. E lè w ap gade fanm sa k ap vini, e gen de fanm, li tèlman rele, figi l vin pal. Kot mesye a? Asistans de mesye oubyen chita bò kote l oubyen pase men nan kou l, se yon fòs moral. Se yon fòs moral, li santi l pa pou kont li. E kèkfwa nou menm antanke jounalis, nou konn ale nan matènite, n ap gade pov fanm sa k ap vini, li menm avèk yon ti sak pou kont li. Li pa gen menm yon sè l al avè l. Kòman w imajine sa, menm sur le plan psychologique? E sa, li double doulè a. Ou konnen lè yon moun ap soufri, lè moun avè l, li pa, ou konn al wè moun lopital, lè w vin al wè l, ou chita kote l. Bon, li konnen l ansanm avè nou. Nou tout ansanm. Li bliye si l malad. Li pral sonje l malad se lè nou prale. Lè bouwo sal la vini, vizit fini, tout moun soti. Lè sa a, li resi konnen l malad. Lè l pral rete li menm ak kabann nan a sal la. Men asistans, menm jan yon moun gon ka de mòtalite, petèt moun ap pede vin wè l, monte desann, fèmen men l, la gon kraze nan men l. Ou konprann? Lanmò a yon ti jan ranje l tou. Ou konprann? Paske li gon aktivite, li gon monte desann. Lanmò a pi bon pou li. Paske moun vin wè l, en. El gen lontan la, wè moun ki te di l menm bonjou. Men depi l vin gen lanmò a, kòman w ye papa? Degaje w. Li vin demi. Bon, li respire tou. Lanmò a gate l ranje. Ah bon. Enben se konsa, e fanm nan, e li di, mari a va domine sou li, men e li va anfante avèk doulè, e dezi l va pòte sou mari. Li di lòm nan, w a gen pen w, w a gen pen w avèk swè fon w, e ki fè l mande tou. Ou wè, nou te dwe gen yon bann moun la pou n di, ou wè sa m pral di la kounye a la, m te dwe la te dwe plen moun. Poukisa li te dwe plen moun? Paske gen gason. Sèvitè, ou marye deja? Ou marye deja, ou gen madanm, hein? Wi. Ok, dakò. Se marye m gen madanm. Ah, ok. Nòmalman, gason kondane pou l travay. E la fanm, nan sistèm peyi etranje a, nou vin fè fanm nan ap travay, men li travay twòp. Paske dam nan, de par nature, antank oksilyè, li pa t dwe travay egal avè w. Paske nati a pa menm. Ou konprann? Men nou menm, nou sanse pran pòz peyi, nou pran pòz bil, gen de madanm ki gen, ki travay pi plis ke mesye a. 7 sur 7. Sa pa byen. Se yon abi li ye. E nou menm nou kò, nou kondane gason pou nou travay. Nou pa di pou fanm nan pa travay non. E nou jwenn tout mezon ke madanm nan ap travay, mesye ap travay, timoun yo peye sa. Timoun yo peye sa, edikasyon yo, timoun yo, kijan yo leve, paske de moun sa yo, se de mandatè ke Bondye kreye pou swiv timoun yo. E swiv timoun yo nèt ale. Kounye a nou pran nan sans lajan. Nan sans lajan, nan sans bil. E gen de bil ou pran, li gran pase w, li twòp. Pou yon bil ki ou ka balanse. Paske ou redi twòp, gen moun ki fè tout vi l. Gen de moun ki pral marye. Li tèlman fè yon maryaj an gran ponp. Li fè tout vi l l ap peye dèt wi. Nan fè enteresan, an gwo bagay pou yo ka di wè monchè. Moun pase, epi yon apremidi wi, tout bagay fini. Ou konprann? Natirèlman, li mande pou nou kwoke dyakout nou, kote ponyèt nou ka ri. Kèlkeswa moun te vin pale, moun te vin di, sa se yo menm. Men nou menm nou trankil. Mwen menm, lè m t ap marye, lè m pral marye, m pa ka fèmen yon kay pou 1 an, non. Se pou 6 mwa m te fè yon fèm. Malgre fiyanse a pa vle, non. Fiyanse a pa vle, li di non, e pa la l ap rete. M di, oh, mwen se la m ap rete, paske se la Bondye mete m. M fè yon fèm 6 mwa, wi. L al chache manman l pou vin di, non, se pa la l ap rete, li pa vle ret la. Pitit malerèz, manman m machann dous pistach, nan ki gran ran m te ye, m vin ap al fè fèm premye ane a pou dezyèm ane pou ta fè m sanble yon kote. Non! Enben, se konsa, mè byeneme, li mande pou nou kwoke dyakout nou kote ponyèt nou ka ri. E nou mande mesye yo, kèkfwa pou nou balanse a madanm nan, pou nou balanse orè de travay yo, pou timoun yo ka jwenn yon ti tan. Kèkfwa, n ap mete timoun yo nan dekè. Dayè, yo prevwa kote timoun nan pase lè 7 premyè ane de nesans li an, se moun sa k manman l. Ou tande, se moun sa k manman l. E nou wè vrèman, n ap viv nan peyi etranje. Peyi etranje a, li bon kanmenm, se la nou respire, paske lakay nou fin kraze. Men sur le plan culturel, peyi etranje a demanbre nou. Peyi etranje a demoralize nou. Paske, fè yon manje, chak moun vin pran pa l. Se la sovajri, wi, daprè kilti pa nou. Lakay nou fè manje a, nou bale, wouze, alò sistèm riral, jan nou te konnen. Separe manje, veso, reyini, chavire, nou laye, sur le plan culturel. E chak moun gen bòl pa yo. Gen de lè nèg ki t al nan dlo a, lè l gade bòl li a, l fache. Manman ki gentan konprann tout bagay, li di, m konprann ou tande. M ap kite kiyè bwa a pou a chodyè a. Sa, sur le plan culturel, sa gon vi ladan. Jodi a, peyi etranje, nou peye sa chè, l depatcha nou, li fè nou pa rankontre. Li fè nou pa rankontre, nou kwaze de chemen. Nou kwaze, pandan youn ap antre, lòt la pral travay. Li demoli nou. Lakay, nou wè kòman bagay yo te ye, sa vle di, nou di peyi etranje mèsi bokou. Li fè nou woule gwo machin, se vre. Lakay nou menm yon bourik nou pa t genyen, m dakò. Men, sur le plan matrimonial, sur le plan ancestral, sur le plan amour, sur le plan soumission, sur le plan respect. M kwè gon bann fanm jodi a, yo pwofite woulib peyi etranje a, gen ki rele mari yo nan kot, rele, ou konn rele polis pou mari yo, yo pa konn sa mari a viv, yo pa konn anyen, yo pa gen okenn soumisyon, tout moun ap debouye, pa gen, prèske pa gen maryaj nan peyi etranje. Se kòmsi w ta di yon jèn oubyen yon pak gen de towo. E nou konnen, selon l'ordre de la création, pa ka gen de towo nan pak. Gen yonn ki pi wo, lòt la pi ba, epi n ap mache ansanm. Men, ou wè peyi etranje, lè l fè sibdivizyon de lwa li, ou wè l ba fanm nan plis otorite. Se yon malediksyon sa ye. E sèvant de Dye ki konn Bondye, ki konn lapriyè, l pa ka pran sa. Nou pa pran, nou pa bezwen l. E priyorite ke lalwa etranjè bay madanm, pitit, sa dyabolik. Timoun nan yo grandi l anndan kay la avè w tankou etranje. Ou pa ka manyen l, ou pa ka reprimande l. E gen yon papa Kanada ki fè 3 dyòb pou l antre pitit fi li. Antre timoun yo. Lè timoun yo antre nan peyi a, yo pran gran kouran, yo sot nan ti peyi, yo antre nan gran peyi, epi yo lèse yo anpòte pa gran kouran. E lè papa a vle vin enpoze mès, prensip lakay sou yo, yo eksklame, gen yonn pou l deranje papa, pou l denigre papa, l di papa bezwen l pou madanm. E yo vin arete papa a. E tout jounen papa a nan tribinal avè l ap diskite anfas papa a. E gen yon dènye jou, yo vin avè papa a nan tribinal la, epi li al avè l, epi l mouri nan prizon, endinyasyon tiye l. Men rezilta. Alò, mes bien-aimés dans le Seigneur, peyi etranje a, li bon vrèman, li fè nou jwi anpil bagay, li fè nou wè anpil bagay, lakay nou pa gen anyen. Men, vye mòso pen sa a, nou manje l pi byen ke kwis poul sa a, vye mòso pen sèch sa a. E nou gen anpil bagay pou nou ta di. Men kanmenm, se konsa, nou dakò. Ebyen, depi maten m ap pale. Nou pral antre nan kòman swiv le Seyè a, se wout nou t ap fè. Wi, wi. Ou kapab, wi. Kounye a, se kounye a m ap bay yon tranch pou tout moun pale, aprè m pral repale ankò, paske depi 8 è edmi m ap pale, men m gentan nan 10 è. Depi 8 è edmi m ap pale. M gentan gen konbyen la? Inèdtan edmi m ap pale. M bay libète, an rezon de tout detay m bay sou sa yo, sou wout ki kondwi a kòman swiv Dye. Nou pral antre danble nan kòman swiv Bondye, kòman sèvi Bondye. Men ann atandan, de tout sa m sot di la, gen libète pou tout moun pale.